Yon jèn fanm lakay mwen, depi m maten, li p ap pase mop anndan kay la, li p ap bale, li p ap lave veso, tout bagay se mwen. Men m pa t bezwen fè pitit. Non, m pa t bezwen fè pitit. Pou m pa ka granmoun, se mwen menm chak jou pou m ap fè travay. Hein? Poukisa m genyen l menm? M konn tande gon pwovèb ki di lè bourik fè pitit se pou do l repoze. Genlè e pa vre non. Paske do m pa janm repoze. Ah. Granmoun. An nan lòt pay m nan di konsa bourik fè pitit pou do l poze. Kòmsi m pa janm fè anyen nan kay la ditou. M pa janm fè anyen. Ah, ou pa serye menm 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 non. M pa janm fè anyen nan kay la ditou. Ou annik leve w ap bale, ou fè tout pale anpil sa yo. Oh. Jèn fi, eskize m fè travay mwen. E lè m konn fè wa m. E lè m konn fè wa. Konn pa konn gen pale la non. Oh. Oh oh. Jan m wè w parèt la, m panse w t ap vin ak yon sentiwon. Ou vin kale m. Non, sa pa vre la, men sa w di a m pa renmen l, m pa renmen l. Epi tou, kiyès ki granmoun nan? Kiyès ki granmoun nan? Pale avè m. Kiyès ki granmoun nan? Ou menm manman. Kòman mwen k granmoun nan? Ah. On fason w pale. Kòman on fason w pale a? Sa gen la? Sa gen la granmoun? Ou pa respekte m ankò, sa k pase? Ah, e pa anyen. Si w wè se w nan ti gason. E men manman, se yon jou pou m ta la pou. Ou nan ti gason. Depi w wè n gen de bagay sa yo k ap pouse nan lestoma nou, nou panse se fanm nou ye. Nou panse se yon fi n ye. Tou nòmal, gad kòman w vin parèt sou mwen. Ki laj mwen? Ki laj ou? 18 an. Ki laj mwen? 18 an. Ebyen. Enhen. Oh, Sa k pase? Kòm m pa nan ti gason an. Ebyen, al chache yon sentiwon pou ka kale m, ma sè. M pale la twòp. Kot papa m? M pa konn kot papa w la ye non, paske ou konnen tout lasent jounen l ap mache. M pa konnen. Li pa jwenn bagay nan ou. Li pa jwenn bagay nan mwen. Wi, ton frekan. Sa ou fè pa m? Sa ou fè pa m? M tande jan w t ap bat manman m la, e sa ou fè pa m? Sòm. Tou sanble a papa w la. Tèt chaje. Apa menm gran frè w pa respekte ankò. Gran frè, valè bagay li fè pou ou. Talè, ban m pale, ban m met bale a la m ka pale ansanm avè w. E mwen a papa w ki fè dyab pa manje w si jounen jodi w la wi, si jounen jodi w egziste wi. Sa vle di ou pa respekte m, ou pa respekte papa w, ou pa respekte gran frè w. Kiyès w ap respekte? Pou valè sa m fè pou ou pitit. Yo te di pitit engra, m pa t panse si se vre non. Sa w ap di yo la, youn pa konsène m. Men m pa t panse si se te nan nivo sa engra non. Granmoun ou pale la twòp, oke. Ban m di w sa m ap di w la. Jodi a m vin prezante w mari m. Kit papa m la, kit papa m pa la, m vin prezante w mari m jodi a. Ki kote? Ou menm, pa m ap jwenn avè w ande. La mwen m di nou ap vin prezante m mennaj mwen. Nan ki kay? Nan kay sa, kay. Ou t achte kay? M pa konn sa m di nou nan la non. Nèg ou an te fè kay pou ou tou? M pa konn sa n ap di nou an la m ap vin prezante l. W ap vin prezante l. M pa fè travay, ou pale anpil. Men nou engra nou menm timoun. E jenerasyon sa yo pa bon menm wi. Men nou engra. Valè bagay m fè pou ou. Bon kisa m fè? Mache sal pou mache pwòp. Mache pye atè pou m achte sandal met nan pye w. Bon kisa m di w? Se konsa w remèsye m? Kisa m di w? An, akoz jodi a m leve m pa fè travay la tout pawòl sa yo? Si m te konnen konsa w t ap sòti, m te touye w deja wi. Kòm m pa t konnen konsa w t ap sòti. M reziye m. Si papa m, wè si papa m te la, pa t ap janm di m tout bagay sa yo non, si papa m te la. M t ap di l. Si papa m te la, pa t ap janm di m sa. Tou nòmal. Men papa m la, ou fèmen bouch ou, pa pale. Tou nòmal, lè li sitire w. Si jounen jodi a w pa respekte m, se li k koz wi. Konnen si w ap tann papa w lan vini pou prezante nonm ou an, men mwen menm m pa konn anyen sè m. Fòk ou la. Dezole cheri. Tann papa w la. Tann papa w la vini. Tann papa w la vini w a prezante l nèg ou an, men mwen menm m pa la. M lave men m nan dosye a. Paske ou menm, ou pa bon menm. Move plan. Ras papa w. Mwen t fè sa w te vle. Dayè kòm ou fin pale kont pale w, mwen m pral dèyè nèg mwen mwen menm. M ap vin avè l mwen menm. Zafè w si w pa asepte l, pa m ap pran l. Ah, Bondye te konn sa l ap fè vre wi. Byen kreye lanati. Mezanmi oh. ka chire, pitit ou yo pa janm al lekòl. Pa bliye ou menm tou. Manman, manman, men nèg la. Pa gen menm lamè. Talè, e pa de fanm. Kòman de fanm? Zè, pral gon grangou deyò a la. E se sezon sa k pral antre toujou konsa. Travay posib. Bon, bon bagay, bon bagay. Mache pye atè, fè son bout ka chire. Pitit ou pa janm al lekòl. Kòman de fanm nan? M t ap pale avè w, m t ap pale w de li depi maten. Oh, kòman l fè pa gen prensip konsa? Li pa menm di bonswa, nan li rale chèz li, li chita. Li peye kay isi an, li konn pri chèz. Lakay madanm mwen m vin prezante men. An fè ti jan ye, konsa nèg la. Radòt. Depi maten w ap pale. Mwen pa pote yon moun ki sivilize pote ban mwen cheri. Yon ti moun de fami. Ou pa ka pote yon moun ki menm jan avè w. Men manman, ou pa ka fè bagay al pran pitit Joe Biden oubyen pran pitit Trump pot ba ou non manman. Pot moun mwen renmen, moun mwen vle. Poukisa? He! A di jan w ye konsa nèg la ye. An se kòmsi se yon nèg a machin a moto. Jan w malèt la konsa nèg la ye. Madanm fè silans non. Jan w radi an konsa l ye. M pa nèg ki ka tande bri non Chandi. Mwen mennen vin bat mwen anndan kay la. Mwen mennen nèg la vin bat mwen anndan kay la. Men ni. Yo, granmoun nan maledve anpil wi menn. M al konn manman m depi maten n ap pale l pap kapab. Ou tou al lakay mwen tande menn. Granmoun sa, yo. Ou konn manman w maledve konsa menn ou mennen m la. Oh shit. Yo, kot fadè a menm? M pa konn, depi maten pa m leve, se pa 6 è di maten pa m leve. Ou gen pou wè fadè a ka byen cool wi menn. Sa ka rive paske pa m pa menm jan ansanm avè w. Depi maten m leve akoz m pa ka travay tan m ap pale ansanm avè w. M pale avè w, w ap fè pitit ou a fè move chwa wi. Move chwa, jan w ye a la, yon bon gason ye. Fòk yon nèg ki gen kay, ki gen machin ban mwen non. Mwen sa m renmen a li vle m pot ba w. Valè gason m wè k nan lari a ki respekte moun, ki respekte manman madanm li, pou pot yon nèg ban mwen li pa gen respè, ki respè l pral gen pou mwen anndan kay la? Jiskaprezan la. Ebyen l marye ansanm avè w li mete w anndan kay la, ki respè l pral gen pou ou? Ou pa panse a sa? Ou panse ke si paran w pa t respekte m jounen jodi an la m t ap nan kay ansanm avèk ou jiskaske m mete w sou tè a pou w ap derespekte m? Mwen li m renmen. E l ou renmen? Wè, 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 wè bagay m ap di w la menn. Wè bagay sa m ap di w la. E nou menm k ap fè timoun yo fè move chwa. E vre? Li mennen yon nèg ba ou bagay w ap pale menn. W ap pale, w ap pale. Mezanmi men Ana mennen nèg vin bat mwen Jezi papa. Mennen Jezi. Oh Jezi sa m fè m ap peye Jezi papa. Oh. Mezanmi. Yo, e ou k fadè a menn. Cheri, esplike m, cheri, esplike m sa k pase a, cheri. Oh! Cheri, tande, cheri, oh! Jezi. Esplike m, cheri, sa k pase a, cheri. Depi maten, Ana sòti pou l met men nan kòlèt mwen. Wi. Ti Ana, wi. Ti Ana sa w wè a. E ou koz tou, wi. Cheri, cheri, pa koz an, cheri. Ou koz, wi. Depi maten, Ana pa t fè travay isi an, m leve m ap bale. Ou konnen cheri fò n al jere bagay yo nan jaden an cheri. Ti Ana pap fè anyen nan kay la. M rele Ana m ap pale avèk Ana, Ana sòti pou l kale mo l fè m konnen l pral dèyè nèg li pou l vin prezante l. Ki nèg? Nèg ki sot souflete m nan cheri. Yeah, men djaz la e fadè a. Oh bon, swa la m pale w menm. Ey, jodi a ki jou? M vin prezante nèg mwen an. Jou m prezante nèg ou a. Ebyen ok. A pa li papa. Je vin prezante. Sa fèt demen Liana. Sa vin fè gwo despektan sa nan lakou m nan la. Kisa yon moso manman reprezante nan fanmi? Tout mizè ke m pase avèk manman w pou m mete w kote w ye a la. Ou mennen yon nèg vin derespekte manman w? E Ana? Wè jodi a la, ou mèt rele m asasen, kriminèl, wè nèg ou a, dènye fwa l ap fè sa. M pral trase yon egzanp. Nou tout konnen kisa fèt manman reprezante nan lavi chak grenn moun patou dan lemond. Ya, gen moun nan moman sa, nan dat sa, ki gen yon soufrans, yon maling nan kè li, kote ke l ap reflechi, l ap panse, l ap di, si manman m te la. E w ap jwenn gen de moun tou se nan moman sa a yo an dezakò ansanm avèk manman yo. Se nan moman sa a tout, tout bagay, tout vye pawòl ap di, se moman sa a gen fache, gen sesi, gen se lòt bò. E w ap jwenn gen yon lòt tou, se nan moman sa a l ap pwofite, paske l pa gen tan pou l fè l chak jou, men l pwofite de dat sa a ki make a pou l bay manman. Li pwofite de dat sa a ki make a pou l bay manman l lanmou, paske l konnen l p ap ka fè l chak jou. Pafwa ou menm bliye, pafwa ou pa enterese a sa vrèman vre. Men ou konnen gen yon dat ki espesyalize menm. Ou pa ka kite dat sa pase inapèsi. Ok? Ann pran le ka e nan ka pa Ana a li menm. Li leve jis, li pa menm, li pa menm raple l dat sa, li pa menm raple l si jou sa, dat sa, nan moman sa l ap pale avèk manman l lan, jan l ap gwosi sou li, jan l ap, l ap rele sou manman l lan, li pa menm sonje si jodi a se yon dat makan ke l ye. Li pa menm sonje si l te dwe fè yon ti jès ansanm avèk manman l ki te kapab rann jounen madanm nan plis ke erez, plis ke bèl. Ebyen se lè sa l chwazi mete regrè nan kè madanm nan, fè vagabon vin lave men l nan figi madanm nan kareman. E malgre tou e tou, li stil kanpe dèyè do mari l. Shit! Ya, m ka konprann gen lanmou, men manman avan tou cheri. Sa ke m ap mande ou menm, ou menm ki fin gade videyo an, ou menm ki pran san w, ki pran letan pou w tande, pou tande m k ap pale ansanm avèk ou. M ap mande w, kit ou te yon jèn fi, kit ou te yon jèn gason, m ap mande w pa fè menm jan avèk Ana. Fè an sòt ke ou fè yon jès ansanm avèk manman w. Li pa oblije fòk ou bay pil kado oubyen pil, pil bagay. Il suffit que, il suffit que ou rann moman sa a espesyal. Pe enpòt, se yon ti tan ou pran, ou di l jan l bèl, ou fè bizou pou li. Hein, pase men nan tèt li, fè l konnen ke w ap travay. W ap travay pou rann lavi l meyè demen. Ok. Renmen manman nou, bay manman nou lanmou timoun. Piti kou gran. Bay manman nou lanmou. Bay manman nou lanmou, respekte manman nou. Yo toujou, yo pa janm pale de papa. Yo toujou pale sèlman de manman. Men, an gwo m ap di nou, bay paran nou lanmou. Bòn fèt a tout manman e a tout fiti manman.